Medam, mesye, bonjou ou bonswa, sa pral depann an ki lè w tonbe sou videyo sila. Se byen Top 25 Info News ki antre lakay ou. Ou konnen l deja, Top 25 Info News se je ak zòrèy ou. La nou nan rivyè, rivyè Senlwi a. Nou konnen aprè gwo lapli ki te tonbe sou vil Senlwi di Nò nan mwa pase anwo yo, te koze gwo dega, e sitou rivyè sa ki t al banbile nan lopital otrichyen. Ebyen la, te genyen planifikasyon ki t ap fèt pou wè kòman e sa ta kapab fè pou yo jwenn yon solisyon lè rivyè sa an kri pou l pa ta al koze dega nan lopital otrichyen ankò. Ebyen, nou di ke administrasyon kominal la te fè tout sa k depann de li pou l ta ka jwenn finansman ministè de Lenteryè e dè Kolektivite Territoryal la ansanm avèk minis Ricaden Saint Jean pou yo ta fè travay sila ke w ap wè la, se grabyonaj rivyè a pou li pa al kraze e lopital Otrichyen ankò. Ebyen travay la li demare jodi a. E se mesye MTPTC yo ki la e ki ap fè travay la ansanm avèk administrasyon kominal la. E se mesye sa yo ki la e pou travay sila. Ebyen se konsa l ye nan rivyè Senlwi jodi a. N ap gade la kote materyèl sa li menm li deraye. Wè li deraye men yo voye chèche lòt materyèl epi pou yo kontinye travay la pandan y ap fè manèv pou ranje materyèl sila. E jan ke w ap gade l la, se travay e nan rivyè Senlwi e tou pre simityè a, se la mesye yo ap travay. Ou konnen l deja e kòman ou kapab sipòte travay Top 20 Info News ap fè a, se abòne avèk chanèl la si w fenk tonbe sou videyo sila. Si w poko abòne, just fè sa. Epi ede nou pataje kontni nou yo. Epi like, se konsa ou kapab ankouraje nou pou nou toujou chèche e pote enfòmasyon ki fyab ba ou, sitou nan komin Senlwi di Nò. E jan ke w ap gade l la, e travay la li kòmanse, li kòmanse, e nou genyen pou nou fè yon ti pale ansanm avèk enjenyè administrasyon kominal la, nou gen pou nou fè yon pale ansanm avèk direktè administrasyon an, nou gen pou nou fè yon ti pale tou ansanm avèk premye mè la, e se pral pou demen, men kanta jodi a, m pote ti videyo sa ban nou pou m di nou ke mesye yo, yo ap frape nan rivyè la la, e sa pa anpeche tou ke mesye yo, pandan yo genyen chajè ki ap chaje gwo boul wòch sa w ap gade la, pou vin mete nan sit travay la, ebyen chajè sa tou pwofite chaje enpe baskil pou ap mete ranblè nan ekip gwo twou ki genyen e nan zòn Vilaso, e se sa, nan zòn Vilaso gwo ekip gwo bout twou, ebyen mesye yo, yo tou pwofite ap mete e ranblè nan wout la, e zòn nan fon rivyè ba, gon pakèt gwo bout twou, e mesye yo tou pwofite e itilize materyèl sa yo pou yo kapab mete ranblè nan zòn sa yo. Antouka, ou konnen l deja, Top 25 Info News se pou ou l ye. Ou kapab sipòte travay la. E m toujou mete nimewo telefòn Top 25 Info News lan nan deskripsyon chak kontni nou yo. On fason pou kapab sipòte travay la, fason ke w kapab, petèt son materyèl ou ka fè nou kado, ou ka fè l, e ekonomikman ke w kapab sipòte nou, nou pa gen pwoblèm avèk sa, e fason ke w kapab pou avanse avèk travay sila, nou deja di w bòn kolaborasyon paske w ap vin kolabore ansanm avèk Top 25 Info News, e son fason pou travay la ka pi fasil e pli efikas. E sa e boul wòch yo, e pou yo kòmanse ap prepare la pou al fè travay grabyonaj nan rivyè Senlwi pou anpeche lè gen rivyè an kri pou l pa al kraze lopital otrichyen ankò. Antouka, e nou di w mèsi paske ou deja pataje videyo a, epi ou abòne, ou ankouraje fanmi w, zanmi w abòne avèk Top 25 Info News, e ke w ap like videyo sila, e son fason, jan m di l la, pou ankouraje travay sila. Epi, ou menm k ap gade videyo sa kounye a la, m pa konnen si m ap live oubyen se videyo a m ap pran pou m pote ban nou. Demen, si Dye ve, randevou a kase ansanm avèk direktè lameri a, sou menm sit travay sa, ansanm avèk enjenyè mèri a, ansanm avèk majistra Gaston Estimable, demen mèkredi an, Antouka, chaje telefòn ou, mete minit nan telefòn ou, paske nou pral fon ti pale. Nou pral fon ti pale avèk responsab yo pou nou konnen kòman sa ye, konbyen kòb ki debloke pou travay la, paske egzekisyon an se lamèri e MTPTC. Se yo menm ki egzekite travay la. Se sa ye, jan m sot di w la, finansman, nou konnen l deja, finansman se Ministè de Lenteryè e dè Kolektivite Territorial ansanm avèk minis Ricardin Saint Jean. Antouka, moun mwen yo, mèsi, mil mèsi. Se gras a nou m konn sa m vo. N ap toujou sipòte m pandan mwen menm m ap chèche tout enfòmasyon ki nòmal pou nou.